Bonjou, bonswa. N ap fè ti videyo sa pou nou menm ki trè souvan genyen yon ti pwoblèm, erè avèk aplikasyon ke nou te soumèt nan USCIS pou pwogram eksepsyon imanitè la. E trè souvan nou wè gen anpil moun ki gen pwoblèm avèk nimewo paspò yo oubyen moun ki gen pwoblèm avèk email adrès yo. Gen diferan tip derè. Sepandan, nou vle just eksplike w ki mwayen ou kapab fè USCIS konnen ke ou gen erè. Premyè pati an, lò ke w gen yon erè, an nou di ke se yon erè nan nimewo paspò la. Premye sa pou w fè, ou prale, ou pral kreye yon lèt. Fò lèt lan siyen pou montre ke se ou menm ki siyen l. Espesyalman ou menm sponsor, ou gen dwa kòmanse inisyativ lan, epi aprè, yo ka mande w pou benefisyè la tou siyen yon fòm pou di ke li dakò. So, an jeneral, nou ba w senp yon ide de lèt lan. Nou gen dwa di, nou mete lèt la a USCIS, ki dat, de kiyès lèt la ye, de ou menm ki sponsor a, nou di Marie Jean, epi ou di regarding RE an, ki vle di email address lan, se either email address error oubyen passport error. Kèlkeswa erè a, ou mete l nan lèt lan. Li enpòtan pou toujou mete resi an, paske se nimewo resi an k ap fè yo konnen egzakteman ki moun ki gen pwoblèm nan. Epi nan kò lèt lan, ou kapab mete, nou fè l an anglè, men ou kapab mete l an fransè oubyen an kreyòl, paske yo di m kounye a yo aksepte prèske nan tout lang. So, ou di se pou w kapab fè yo konnen ke email address ou te antre an oubyen passport number ou te antre a te wrong. Epi w ap di yo men ansyen paspò la oubyen email la, men nimewo ki kòrèk lan, epi ou mande yo pou yo fè chanjman sa yo pou ou, pou ke benefisyè lan pa genyen pwoblèm pou l vwayaje. Apre sa, fò w siyen l. Lè w fin siyen l, ou save li, ou print li, sa depan de si w ap itilize yon computer oubyen si w ap fè l alamen. Li enpòtan pou w siyen l. Lè w fin siyen lèt lan, kounye a, sa w pral fè, ou prale nan account ou nan USCIS. Pa egzanp, nan ka pa nou la, pa egzanp, ou ale nan USCIS. Lè w rive nan USCIS, pa egzanp, ou wè ki bò k make nan USCIS lan, pa egzanp, ban m monte rapidman, My Account, epi ou wè k make Send a Message, ou di mwen inbox. Sa vle di ke depandamman de sa ke w, de kiyès ladan ou chwazi an, ou al nan inbox lan. Nan inbox la, se la ki genyen mesaj ke w kapab kominike avèk USCIS. Epi ou make message, sètadi ke lè w mete nouvo mesaj lan, kounye a sa w fè, yo mande w ki sijè lèt la. Sa vle di ke, pa egzanp, nan ka pa nou, nou te deja file yon case, nou di, a case already filed online. Epi, yo mande w ki receipt number a. Depi w te genyen, depi se nan account ou te ye, receipt number la deja la. So, depi w klik, w ap jwenn li. Ou gen dwa gen 2, 3, 4, men se yon sèl ou bezwen korije, li enpòtan pou chwazi receipt number a. Epi, w ap pote mesaj lan, w ap di mesaj la ke mistake ke nou te fè nan paspò la, epi ou di, I already uploaded. So, ou di, mwen upload dokiman sa a pou nou menm nan account mwen an. Epi, apre sa, ou voye mesaj lan. Nan ka pa m nan, m ap cancel paske m pa bezwen voye mesaj lan. Mentnan, sa ki enpòtan, se ke lè w ale nan My Account lan, ou al nan Home. Lè w al nan Home nan, lèt sa ke w te fè a, sa w gen pou w al fè, ou prale nan dokiman. Lè w rive nan dokiman, w ap desann, epi w ap wè sa k make anba a la, Unsolicited Evidence. Sa vle di ke w ap di, w ap klike on Upload Evidence. Lè w klike on Upload Evidence, kounye a w te save lèt lan, ou pral chache lèt lan. Lè w fin chache lèt lan, epi ou chwazi lèt lan, epi kounye a sa w fè, ou vini la, ou upload li, epi ou submit li. So, fò gen 2 etap sa yo. Premye etap lan, se ke ou fè, ou prepare lèt lan, epi ou vini nan sa nou rele unsolicited document, ou upload li, epi ou voye yon email bay USCIS pou fè yo konnen ke ou te fè yon erè e ke ou upload koreksyon an pou ke yo menm yo kapab fè le nesesè. Donk sa se premyè etap lan, lè ke ou genyen yon erè, ke se nan paspò, ke se nan email oubyen dat de nesans, kèlkeswa erè lan, ou pa bezwen tann USCIS rele w pou ke ou kapab kouri pou korije l. E nou wè la, kote genyen nan My Document lan, gen Unsolicited Document. So, lè w fin fè yon aplikasyon, nenpòt ki dokiman ke ou te bliye mete, ou ka toujou vin la, epi ou klike nan Unsolicited Evidence, epi ou kapab upload li anytime. Sa vle di ke ou pa bezwen tann USCIS. N ap fè yon ti kanpe la pou sa premyè pati an, epi n ap vin ba w kèlke nimewo telefòn avèk email ke w kapab itilize pou ke ou kapab. konekte avèk USCIS. Merci beaucoup. Ok, nou antre nan dezyèm faz. Lè, pa egzanp, ou fin korije yon erè, ou voye l ale bay USCIS e yo pa janm reponn ou, kounye a la, aprè yon sèten tan, ou gen dwa vini fè fòm sa a ki rele DHS Form 701, li rele Request for Case Assistance. Request for Case Assistance, sa vle di ke ou deja kominike avèk USCIS, USCIS pa reponn ou, ou pa tande yo, kounye a ou kapab vini ale nan dhs.gov ki bò nou wè la a, epi se CIS OMBUDSMAN, li rele Ombudsman Form, e fòm nan rele 7001. So, depi w make DHS Form 7001, 7001, ou kapab monte. Ou wè l make Request for Case Assistance. An jeneral, avan ke w soumèt case lan, yo mande w kisa w te fè avan. Ou konprann? W ap wè 1A a, yo mande w ki aksyon w te pran avan ke w vin mande. Paske ou ta sipoze deja gen yon kontak avèk yo. Donk, kounye a, ou kapab chwazi tout sa ke w te fè deja pou ke ou te mande asistans lan. Kounye a la menm menm, si pa egzanp USCIS pa janm reponn ou la, ou gen dwa di USCIS never responded, epi kounye a la menm, yo di w konsa 1B, si w te gen lòt aksyon w pran l, men an jeneral w ap kòmanse avèk nimewo 2 a. Nimewo 2 an, se li menm ki, ki rezon ki fè w ap kontakte yo pou asistans sa. E ou ka chwazi nan tout sa ki la yo, e si jamè ou ta wè, ou pa wè ka pa w la, ou gen dwa chwazi other. But an jeneral, pa egzanp, pou nou ki ap tann depi 30 jou, pa egzanp, nou gen yon case ki pending, nou gen dwa chwazi case is pending past 30 jou. Ou di mwen si w vle, si pa egzanp se yon case ki se yon erè ki te genyen nan dokiman, ou gen dwa di se yon erè, ou di mwen si se yon pwoblèm nan mailing address, ou chwazi kiyès ladan yo. Epi, la fò bay yon eksplikasyon, fò di konsa ke mwen ap mande èd paske gen tèl pwoblèm, tèl pwoblèm, tèl pwoblèm, e ke m pa ka jwenn solisyon. Kounye a, w ap kontinye nan chak sa yo, ki sòt de aplikasyon ke w te ranpli. An jeneral, pou nou menm, se sa ki rele fòm 1-134 A a. W ap jis klik sou 1-134 A, epi w ap bay ki dat resi an, sa nou rele USCIS receipt date lan, ki dat resi an, w ap mete l la, ou ka chwazi mwa, ou ka chwazi jou, epi ou ka chwazi ane. Donk, ou bay sa, epi kounye a la menm, yo mande w ki tip de benefis. Pou nou menm, se humanitarian, so w annik make, ou chwazi. Epi w al nan nimewo 5 lan, ki se non aplikan an oubyen benefisyè la. Again, ou antre non, depandaman de ki non ke w bezwen ke yo kontakte, ou gen dwa rantre non pa w oubyen non benefisyè la, ou rantre adrès ou, kontak enfòmasyon, tout bagay sa yo. Epi idantifikasyon, sètadi ki kote w, ki dat de nesans moun nan oubyen ou menm, nan ki peyi ke nou ye, etsetera. Ou gen dwa chwazi Ayiti si w vle. Epi, sa ki rele supporting documentation, sa vle di ke nenpòt dokiman ke w genyen pou montre ke men m resevwa resi an depi tèl dat, mwen email, mwen rele, yo pa reponn mwen, ou gen dwa chwazi dokiman sa yo pou upload yo. Epi, an dènye an, se consent. Consent lan li enpòtan pou ke aplikan an oubyen benefisyè la siyen pou yo montre ke yo dakò pou ke nou voye sa ale. Epi, dènye kesyon an se how did you learn? Paske consent for attorney or accredited representative la pa enpòtan paske se si jamè ou gen yon avoka oubyen yon lòt moun ki reprezante w, w ap klik sa. Epi, si se nimewo 11 lan, se enfòmasyon pou moun k ap aplike pou travay, sa ki rele employment based petition, ki pa nan ka pa nou. Epi, si w pa vle, w annik, ou ka skip 10, 11 and 12, epi ou hit submit. So, lè w fin hit submit, y ap ba w yon email address. Email address sa a, se yon email address ke w ka itilize aprè 2, 3 jou, si w pa tande yo, ou kapab itilize email address lan, paske yo pral voye yon resi ba ou nan email ou. Lè w resevwa resi an, ou tann 2, 3 jou pase, yo pa reponn ou, epi ou voye yon email ba yo pou di yo konsa ke yo pa t reponn ou, èske yo kapab fè swivi an pou ou. Nou jwenn anpil ka ki bò ke yo reponn moun yo yon ti jan rapid, dèfwa nan 2, 3 jou, dèfwa nan yon semèn. Donk li enpòtan pou nou konnen ke genyen plizyè mwayen ke nou kapab kontakte USCIS o ka ou e nou pa tande moun yo, o ka ou yo pa reponn nou. Dakò? Mèsi bokou.